Monchè, selon done m gen nan men m, yo rele sa yo done vant bèf Moris Kabrit. Ebyen chèf gang kraze baryè. Mesye Vitelòm inosan. Ebyen tèt nana ki li menm renmen zen ki se fèzè menm jan avè m. Vitelòm inosan zanman m. Misye gen 50 pwoblèm pou yonn. Deborah Titus kòmanse ap parèt l ap fè echofman. Paske sa yo se echofman yo ye se baryè a Vitelòm inosan. Eske nou konnen misye gen 5 an manda prezidansyèl depi l ap fè dezòd? Misye ap fè dezòd depi sou Jovenel. Dayè lè sa l te nan opozisyon wi. Gon nèg ki di misye nan SDP kèt. Ebyen misye zanman m. Se nèg nan peyi a ki gen plis komin de manyè kontini nan men. Teritwa Izo a son teritwa k pa kole. Teritwa mesye a son teritwa kole. Gon nèg ki di Fernando di sa w ap di a m prèske misye deyò ba la. M pa konn a ki moun li nan kont. Men fò m di w monchè l nan kont a yon gwo moun. E moun sa se pa lapolis. Zanmi an di sa w di m la non non. Lapolis pa bay panzou timoun lapolis bay bal. Mesye inosan zanman m se panzou l pran. Vitelòm te gentan kòmanse fini sou pye. Al gade imaj yo, ki se imaj lè l t ap pale, li ta pral remèt lavi l bay Bondye a. E vre Vitelòm, se kounye a w sonje Jezi? Nou wè Vitelòm te fini sou pye. E pa gwosè Vitelòm sa monchè. Vitelòm ap vòlè bagay moun, li pa ta ka pa gra. Si w wè l pa gra, l pran nan ve. Sa vle di sa w di m la? Wi, si w wè l pa gra, l pran nan ve. Bon, men, èske w wè nèg yo k ap mete etwal? Zan 6. Ki li menm an twazyèm pozisyon nan klasman. Sanble nan kont avèk on nèg ki gen pouvwa sou latè. Vitelòm te di l pa pran anwo, l pa pran anba. Pawòl foulay. Vitelòm te di gason l ye l gason l gason. Pawòl tafya. Vitelòm te di granmoun o n granmoun o. Pawòl moun fou. Vitelòm te di nou se gason kanson. E vre! Kounye a se mare y ap mare kanson an sou Vitelòm, Vitelòm pa ka pran sentiwon. Zanmi an di, sa w di m la? M di w Vitelòm pa ka pran sentiwon, se mare y ap mare kanson an sou li. Pa gen gason kanson ankò kounye a. Kounye a e gason lasèt. Sa lasèt y ap mare, y ap mare gason an. Wi, pa gen sentiwon. Sentiwon pa t ko gen tou ladan l, pa ka fèmen. Donk yo mare l a yon lasèt. Zanmi an di, sa w di m la? Oho! Se nouvèl m ap ba w isi wi to. Se mwen k ap ba w koze isi. Koute van nan dèyè ti mal. Èske w tande Margalita Bemur? Èske w tande Deborah Titus? Ta sanble manke on moun dega twòp a enterè moun nan l menase. E moun sa zanman m sanble yon nèg ki gen pouvwa sou latè. Wi, yo rele sa moun ki gen pouvwa sou latè. Zanmi an di sa w di m la. Wi, moun ki gen pouvwa sou latè. Vitelòm fè kidnape dòktè pou li. Vitelòm rele dòktè, kounya sa e dòktè peye vin konsilte. Vitelòm fè yo pran san lakay li pou y al fè analiz pou li. Wi, analiz y al fè pou li sou fo non. Ebyen Chavannes Charles, ki son nouvo etwale k anba live la. Lòm zanman m. Sanble pa gen maladi dòktè. Men m panse Vitelòm, si misye di l gason kanson fò l ta gen nosyon sa tou. Si w pa gen maladi dòktè w pa pike tou non. Zanmi an di sa w di m la? A, talè. Ou ka mande Deborah Titus sa m di a. Ou ka mande yon lòt moun sa m di a. Gen moun ki, gen moun anba live la se, ou konprann se dlo a. Erè sa Vitelòm fè oubyen si se lòt erè ki te gentan la deja. Èske w tande Dabens Eugène ki li menm se gratè live la jounen jodi a? Ni li ba etwale, e gratè li ye. Ebyen se vil Bazley, mesye a zanman m, yo oblije ap fè lòt deplasman avè l. Fò m di w tou, se soutni nèg yo soutni Vitelòm Deborah Titus. Kote bravo Deborah silvouplè? Titus. Se soutni y ap soutni Vitelòm. Pou Vitelòm zanman m kapab fon ti moute machin sa zanman m. Ou pa poze m kesyon, m p ap ba w kesyon. Mesye Vitelòm kounya papa l kòmanse ap pran gwosè nòmal li. Gon nèg ki di sa k rele gwosè nòmal li. An, on chyen sal tankou Vitelòm, ki gwosè w konnen k gwosè nòmal li? Talè, m pa kwè w pral panse m t ap di fò Vitelòm te gra, fò figi l te gra. A monchè, bon, se on nèg ki pa konprann lè choz, monchè. On chyen sal, ou kwè sa se on bòn nouvèl li ye? Talè, talè, talè. Lòt bagay m t ap ba nou se movèz nouvèl. Men nan nouvèl m ap ba nou aswè a gen bòn tou wi. Talè, talè. Prèske mouri a pou di m ou kwè se on movèz nouvèl li ye. A monchè, w ap fè nou retire w anba live la monchè. Sa se on bòn nouvèl li ye. Kisa Vitelòm te itil nou peyi? Vitelòm se li ki fè anbasad amerikèn nan wi. Si w tande w gon moun k ap file on vye rezidans pou w wè dosye w pa mache, se gras a Vitelòm wi. Ou menm ou tande yo mete w pou 2026 Pou al pran randevou a zanmanm si w bezwen vin yon viza pou Etazini. Se gras a Vitelòm wi. Se Vitelòm ki fè anbasad amerikèn nan. Ou genlè pa konn sa. Sa vle di sa w di m la? Bon menm zanmi m Jean Marc Alexandre ou wè k anba live la. Vitelòm ki mete l deyò pènye. M gon moun pa m ki fon kay Tòsèl papa Vitelòm pran kay la wi. Sa vle di sa w di m la? Lotrejou m te pale koze Claudens Claudens pa renmen lè m pale koze l. Hello Claudens wè m pa pale koze w Claudens Deriphonse e mon konpè pa m wi. Claudens se li ki enjenyè l gon kay li fè papa ni li menm ni yon frè l ki rele Perkens. Kay yo nan men Vitelòm wi papa Vitelòm pran zòn nan wi. Oh! Menm Cholzè w wè k nan prizon an, Vitelòm te gentan voye Cholzè libere l deja wi, li te gentan pran pwa Cholzè a tou wi. On tchanpan tankou Vitelòm. Kounye a w ap fè m pale mal wi. On tchanpan tankou Vitelòm too, li pran non panzou, kounye a zanman e pa konsa w fè zanman m siy de lakwa. Jezi fè bagay yo al pi vit. Ou imajine w timoun non sèl semèn plizyè komisyon ta ka regle? Sa vle di sa w di m la. Ekoute, m p ap mal pale timoun. Moun ki konprann konprann, si w pa konprann ou pa konprann. E pa tout pay moun ap pale pou konprann Delianov. Ou pa menm etwale live la. Timoun non sèl semèn. Ou ta ka jwenn plizyè bòn nouvèl. Ou konprann sa m di w la? Nan nivo sa. Yonn ki bliye pantalèt li yon lòt kote pandan l ap kouri vole yon lantiray. Yon lòt malandren zanman m li menm ki mèt li vin ranmase l oubyen yo fout li penitansye. Epi sa li menm zanman m ki fè yon ti vwèl pou peyi chapo. Ou pa imajine w zanman m. Sa kostim wouj m vin jwenn. M fèmen ti anbasad la wi timoun. Anbasad la w wè la yon espwa li ye pou klas mwayèn an Ayiti wi to. Non monchè. Jodi a m konn bay move nouvèl. Jodi a se nan bon nouvèl yo m ye sèlman silvouplè.